Si tankou lakay ou a, m te konn kòmsi al manje chak jou. Epi kay misye a m te konn al manje chak jou. Non monchè, pa gen bagay pou ou lakay jan w visye. Epi tou ou menm, non, kòmsi ou menm tou, ou vin manje lakay mwen chak jou. Mwen menm. Ban m di w, sa t ap rele ekwasyon de manje. Mwen menm si ou vin tifle lakay mwen jodi nan demen fò m ka al bay lakay. Dodo, Dodo chich, Dodo visye l chich. Men doktè, hein, men doktè. Pa bay moun ki gen pwoblèm la non ap di men doktè. Ah, mesye. Eh, eh! Dòk. Ou pa ka di pa gen moun ki malad ou la. 3 konsiltasyon pou 10, konsa m li ki 10. Konsilte misye man. Bon m pa malad w ap 3 konsiltasyon. Ou pa malad, sa m di w, sa m di w. Se pa pa m nan nou ye, si ou nan mitan nou, nou, eske ou k ap peye konsiltasyon? Se pa ou k ap peye. M ap fè konsilte w, m ap fè konsilte w. Mesye, e mwen menm ki konn fèt mwen, m di nou m pa. Dòk la, si e kenbe pou m kenbe misye pou yo konsilte l. E si w pa wè misye gen pwoblèm? Misye gen pwoblèm wi. Konsilte misye, konsilte misye dòk la. Se mwen ki konn tèt mwen, m di nou m pa malad. Bon, ou pi fò ke doktè a. Konsilte doktè. Gade tout pati sa yo. Talè. Genlè pa konn konbyen tan doktè sa fè ap aprann bagay sa. 6 mwa, hein. Li pap jwenn anyen. E sa. Li pap jwenn anyen. On doktè larik la. Misye gon pou l sote. Ah! Epi se elektwonik m ye, m gen pou l sote a. Kote nou an la, Misye gon pou l sote. Janm konn si w malad. Grenn dan, grenn dan. Ou k ap peye. Grenn dan. Griyen dan m kòman sa. Grenn dan. Doktè a di w grenn dan, grenn dan.